Bonjou, bonswa pou nou tout. Manman pitit mare vant pral gen rèl dan la Repiblik si desizyon sa a li menm li ta antre an aplikasyon pou tout bon. Gouvènman aktyèl Repiblik Dominikèn nan pa vin pou lapè. Ou menm ki gen yon frè, yon zanmi ou k ap viv isit an Repiblik Dominikèn, rete, gade e tande kisa ke nou pote pou ou jodi a. Premye sitwayen pèp dominiken an ki se prezidan Luis Abinader, li menm li pran yon desizyon kote ke li pase lòd ak 2 sektè nou pral site yo la a, ki se sektè konstriksyon an avèk sektè agrikòl lan, pou ko pa bay pèsòn moun ki ilegal travay sou tèritwa nasyonal la. 2 sektè sa yo ke nou sot site la a, ki se sektè konstriksyon an avèk sektè agrikòl lan, se sektè kote ke nou jwenn anpil Ayisyen isit k ap viv an Repiblik Dominikèn, se la yo menm y ap fè ti degaje. Enben, jounen jodi a, ke premye sitwayen pèp dominiken an, ki se prezidan Luis Abinader, li pran desizyon, li di li pase lòd pou ke sektè sa yo pa bay moun sa yo travay. Jan n konnen sitiyasyon aktyèl Ayiti, peyi nou menm li menm li ye, an nou imajine nou konbyen moun ka pral kriye, konbyen moun ki pral nan rèl, paske gen anpil moun ki depann de moun sa yo k ap viv, k ap chache lavi gras a 2 sektè sa yo, ki se sektè agrikòl lan avèk sektè konstriksyon an. Ak tout nan sektè sa yo, yo pa peye moun yo byen, men se la yo travay pi di. M ap poze kèk ti kesyon sa yo ak premye sitwayen pèp dominiken an. Konesan dominiken p ap travay di e leve gwo chay pou ou. Lè w pa chwazi bay sila ki la yo deja papye ou prefere mete yo deyò pito, w a pa di m kiyès k ap al fè travay fòse sa yo. Mwen kite w avèk ti kesyon sa yo, w ava reponn mwen. E m panse ke lè li vini twò ta, lè w ko wè bagay yo di pou ou, mwen panse ke w ap repanse l ke meyè solisyon an se fè yo jwenn papye pou yo ret nan peyi an e pou ke yo travay legalman. Paske gen anpil jèn, gen anpil nan yo k ap travay nan sektè agrikilti an avèk sektè konstriksyon an, se pa yon permiso de trabajo yo pa ta ka fè. Men se jis paske gouvènman w lan pa ba yo posibilite e se sa ki koz ke yo menm y ap travay ilegal. A bon entendeur, salut. Non pa m se Eddy Hervil Bernais, pa bliye pataje, like ti videyo nou an pou plis moun ka tande li.